Oubyen tou, bouzen k nan kò yo, se konsa yo santi yo. Pouki fanm toujou vle mete bouda yo an evidans? Se sijè sa ke nou pote pou ou jodi a. Ou sou X-Valeur TV, sa se chanèl paw la, ki toujou la pou pote de ti konsèy, de ribrik pou ou de tanzantan. Ebyen nou pap pèdi anpil tan, nou pral antre dwat nan videyo nou pou jodi a. Pou byen diw tou, se opinyon plizyè jèn kem pran poum kapab pote ide sa pou ou byen. Ann swiv. M salye tout moun kap gen pou tande audio sa. Se Forester Guy aka Guy Positif, zanmi jenès la. Donk rezon ki pèmèt aske tout fanm toujou vle met bouda yo an evidans, gon sèl e inik rezon ki se bouda yo yo kwè ki ka atire moun sou yo, bouda yo ki ka atire gason sou yo. Donk, e rèv tout fanm se gen yon nèg ki ka okipe yo. Li pa lòt non. Se jwenn yon nèg pou okipe yo, men yo konnen bouda yo se sèl mwayen pou yo atire nèg la. Yo pa kwè nan tèt la. Bon, se pa fanm nan ki vrèman ki mete dèyè yo an evidans, di plito poukisa gason se toujou dèyè fanm ki toujou enterese yo. Fi a ka bèl fanm, fi a ka gen konesans, men depi yon bèl dèyè pase la, yon bèl mounda pase la, se nan mounda a yo kwè. Depi yo wè mounda a, ti pati yo kanpe, sa vin rann fi yo konnya pou yo kenbe nèg yo, pou nèg yo pa wè nan mounda lòt, yo oblije sa k al fè, k ale kay doktè pou mete plastik nan dèyè yo, sa menm ki oblije al fè spò pou yo kenbe dada a, pou mesye yo ka pran plezi, pou yo ka bay mari yo oubyen mennaj yo feeling. Se sa k fè kounye a w ap wè pifò fanm kounye a, yo plis kwè nan dèyè yo ke yo kwè nan pwòp tèt pa yo akoz de fason mesye yo panse de yo a. So, moun nan te mèt, ou te mèt lage yon foto la, boom, depi se devan fi an oubyen dèyè fi a ki parèt, w ap wè se foto sa ki gen plis like. Alòske moun ki konfòme nòmalman an, so yo pa wè moun sa, yo pa wè l. So, fot sa soti nan nou mesye yo, so se nou k rann medam yo toujou mete bounda yo an evidans. Yo plis kwè nan mounda yo ke aprann metye, yo plis kwè nan mounda yo ke rete sou ban lekòl pou yo fini lekòl, pou yo itil tèt yo, paske lè w gade, yo gade yo wè se fanm gwo mounda k alamòd, se fanm ki gwo mounda. Enben, medam ki toujou ap mete dèyè yo an evidans sou rezo sosyo yo, se paske swa yo a la recherche, swa ke yo bezwen atire moun sou foto yo pou yo kapab gen like, oubyen tou se paske yo ap montre bèl dèyè ke yo genyen. Oubyen tou, bouzen k nan kò yo, se konsa yo santi yo so good, yo feel good, se konsa yo santi yo byen. Kò a konte, men bote ki anndan w lan konte tou. Plis konte toujou paske ou pa ka manje bote a. Se sa k anndan tèt ou pou travay pou ka jwenn pou manje. Se mwen m just mete se paske fi a pa kwè nan tèt li. Paske l pa valorize tèt li kòm yon fanm dwe valorize tèt li. Paske se pa kò w pou vann pou fè yon moun atire w. Tou senpleman, senp. Ou te mèt te san makiyaj, ou te mèt te a zo tèt ou kwòt, ou te mèt te san cheve, ou sipoze ka atire yon moun, depi w se fanm. Dèyè yon fi avèk vizaj li se li menm ki enpòtan nan li. Paske yo toujou di vizaj yon fi se li k paspò l, dèyè yon fi se li k paspò l, li paspò l tou. Pase lè w ap gad, lè yon moun ap vin anfas ou, kisa w gade? Vizaj li. Lè l vire do l, kisa ou vle wè? Dèyè l ou vle wè. Sa vle di si w pa gen vizaj, ou pa gen dèyè, ou pa vrèman konfòtab, jan pou m ta di an. Sa vle di yon fi li toujou vle pou dèyè l anfòm, bagay sa yo. Ni vizaj yon fi tou ta dwe anfòm, ni dèyè l tou l ta renmen l anfòm. E sa k fè yon fi vle renmen tankou lè y ap fè ti videyo, vire dèyè yo yon bò. Paske ladann gason yo jwenn feeling nan. Bouda, M renmen sa, m renmen sa. E non plis, lè moun nan gen bèl fòm, nenpòt ti rad li mete, fòm ni parèt ladan, epi tou ou wè li gon bèl fòm, li atire mesye yo tou. Li atire mesye. Depi fi a gen yon bèl bouda, men gwosè dada l, li atire mesye. Mesye yo renmen moun ki gen gwo bouda. Mesye yo renmen fi ki gen gwo bouda. Bonswa Eddy, m byen kontan ke w fè m pale de kesyon sa. Alò, moun ki gen vrèman bon bouda, li pa fake la. Li pa kwè nan vire non, pito ke w ap wè, w ap wè sa avèk zye w ap ba ou sa w dwe wè a, ok? Men le pli souvan moun ki met bouda yo an evidans la, se moun ki fake avèk pa kwè nan, yo plis kwè kòmsi se kò yo, moun ki plis kwè nan bote yo, ok, avèk kò yo ka fè tout bagay, se jan de moun sa w ap wè ki toujou met bouda l an evidans. Vrèman vre lè fanm nan anfòm tou, li renmen met bouda l an evidans, men ki pa tèlman twò egzijan ke lè moun nan pa anfòm, ok, moun ki anfòm nan plis kwè nan kapasite entèlektyèl li. Mèsi pou ide a, mèsi. Met nan tèt yo ke yo gen anpil konesans pa eksteryè. Nan sans, medam yo toujou mete bouda yo an evidans, se paske medam yo pa kwè nan kapasite entèlektyèl yo, nan kapasite ke yo genyen, ke yo ka fè de seri de gran, gran aksyon. Tankou lè m di w gran aksyon, lontan, ou pa t konn wè fi ap kondwi de seri de gwo e. Sa se opinyon jèn sa yo, se konsa yo konprann li. Alò ou menm, just nou pap di twòp nou menm pèsonèlman, nap kite w nan espas kòmantè a pou w kapab eksprime w, pou di w kòman w konprann dosye sa kote ke medam yo dakò valorize bouda yo plis ke tout pati nan kò yo. Nap tann ide pa w.